nan depatman an, se kisa li ye? Bon, Pale pi fò. Mwen salye laprès, mwen salye tout moun nan depatman Sid e mwen salye tout Ayisyen nan tout peyi a nèt. Mwen te eksplike li depi lè m te fin enstale kòm minis, m te di mwen menm m p ap rete nan biwo. M ap sou teren an. Kote pwoblèm nan ye, se m ap idantifye l, epi m chèche pote solisyon. Nan sans sa a, mwen vin nan Sid, mwen vin nan depatman Sid, kote ou konnen se Okay m etidye nan lise Philippe Guerrier Okay. M se nèg Fò Sali. M te al Okap, m rankontre avèk tout moun Okap, m rankontre ak direktè depatmantal la, nou gade pwoblèm yo. Kounye a mwen nan Sid, mwen vin gade pwoblèm yo. Kounye a w sou wout Tòbèk la la, èske gen pwojè pou vin minis? Byen si. Mwen Tòbèk. Premye bagay mwen fè pou moun kay Pò Sali, sou twonson wout kay Tòbèk la, alokazyon fèt patwonal la, mwen deside, mwen deside sou òd premye minis lan pou nou kòmanse fè yon pwòpte, yon ranbleyaj, yon konpaktaj, d'une manière kapab fasilite moun yo san pwoblèm al nan fèt la. Kounye an, mwen garanti nou nan mwens ke 2 mwa, pwojè wout kay Tòbèk la ap kòmanse. Konbyen kòb ki disponib pou pwojè wout kay Tòbèk la? Nou pa vin la pou nou pale w de kòb. Paske depi m pral nan pale w de kòb, ou pral wè se kòb la. Kòb la pa pwoblèm. Nou di w wout la ap kòmanse, l ap kòmanse. Kilè l ap kòmanse? Kilè l ap kòmanse, minis? Mwen di w nan mwens ke 2 mwa. M pa vle ba w yon jou pou w di m ba w manti. Nou konnen ke gen plizyè chita pale ki te fèt deja pou wout kay Pò Sali an te fèt deja wi, men malerezman sa pa t janm arive fèt. An tèm de konstriksyon, ap toujou gen chita pale. Men kounye an la ou gen yon moun Sid e yon moun ki pran tout peyi a, k ap gade tout pwoblèm nan tout peyi a, ki minis. Donk mwen di w l ap kòmanse, l ap kòmanse. Konbyen mèt lineyè n ap gen pou n jwenn sou wout sa a? N ap fè dabò kay Tòbèk. Epi n ap kontinye negosye, pale, chita pou nou wè pou nou fè kay Pò Sali. Asfalt, beton idrolik? Beton idrolik. Se sa direktè. Beton idrolik. Apa de sa, nou konnen gen plizyè lòt wout tankou Manich lan, minis pa okouran tou? N ap travay nan tout peyi a. Sa a se wòl travo piblik. M ap mete yon ti presizyon sou kesyon sa a. Nou tèlman vle travay, yo vle ban nou menm ranmase fatra. Se pou sèt rezon ke mwen menm m antre an kontak avèk tout meri nan peyi a. Tout kote m pase, m rankontre avèk majistra. Jodi a, m te sipoze rankontre avèk, ansanm avèk sekretè deta sekirite kolektivite a, avèk majistra, avèk lansanm dè mè di Sid. Malerezman, kalandriye a vin chanje, mwen menm mwen te deja Okay. Donk, sa n ap fè? Nou menm nou la pou n konstwi enfrastrikti. E se pwomès ke sa, se chaj sa a premye minis lan ban mwen. Men m vini an relè avèk meri yo tou, nan kad netwayaj, pwòpte vil yo. Donk, sa vle di ke nou nan tout peyi a, nou pa pou Okay sèlman, nou pa pou Okap sèlman. N ap pran wout Manich, nou pral gade ki pwoblèm nou gen. Bon, mwen gen yon zanmi, m ap pale menm avèk minis touris la, ki se yon kòlèg mwen, nou genyen pou n gade sit, tout sit touristik yo, aksesibilite ke yo genyen. Nou gen pou n al gade So Matilin, aksesibilite ke l genyen. Donk se travay n ap travay. Minis lan, e pou èpòt la? Èpòt la, se yon bèl kesyon. Èpòt la te genyen sa rele dè rekòmandasyon yo te fè sou li. Jodi a, mwen menm, minis travo piblik, direktè AAN, direktè OFNAC, nou te nan èpòt la. Nou vin gade èske travay yo ap fèt jan nou te, jan premye minis lan mande l pou l fèt la. Erezman, nou nan bòn, bòn sitiyasyon pou travay yo avanse e y ap avanse. Donk èpòt la genyen de pwojè pou agrandi l, de pwojè pou devlope l, tout sa yo ap fèt an menm tan. Minis, travay tout depatman an gon pwoblèm, gon pwoblèm de mwayen, kijan sa ye pou DDS la, paske li vle travay, piske moun yo toujou wè sou lari a, men pa gen mwayen, kisa ou pote fè pou li? Ou ka konprann pwoblèm pa gen mwayen an, paske sa k rive, peyi a bloke. Gon bann vòl ki pa genyen sou peyi a. Donk, pa gen antre. Men kòm gen volonte, Premye minis lan prè pou l fè tout sakrifis pou li dote peyi a denfrastrikti modèn. N ap travay sou mwayen an. N ap pale avèk bayè yo pou n konnen nan ki sans pou n oryante envestisman nan peyi a. Se Leta ayisyen k ap finanse travay sa yo, minis? Non. Leta ayisyen gen patisyon pa l l ap pote. Men nou gen bayè yo, Bank Mondyal, BID, k ap ede nou nan dinamik sa a. Montan se konbyen? Mwen pa vle pale de chif. Se yon chwa ke nou fè. Nou konnen anpil fwa gen pwomès ki bay, gen dè zotorite nan gouvèneman yo ki toujou bay pwomès sou wout Okay Pò Sali a. Ki garanti popilasyon Sidès la kapab genyen pou efektivman nan 2 mwa w di a wout la kòmanse? Bon, popilasyon pral wè m toutan m se nèg Pò Sali. Lè m pa minis se la m ap vini. Donk sa vle di mwen menm m ba w garanti nan mwens ke 2 mwa wout la ap kòmanse. Èske se vre? E lè sa a w ap wè m la a tou, menm kote w ap vin poze m kesyon. Èske se vre fim nan deja sou tèren? Li sou tèren, l ap mobilize. L ap mobilize. Minis, nou konnen w lan yon pouvwa tranzisyon. Èske si jodi a ou pa ta lan pòs ou ankò, nan 2 mwa, moun nan Sid, moun Okay, Pò Sali ap toujou kapab swiv pawòl sa yo? Byen si. Leta gen kontinite ladan l. Se pa paske se jodi a m minis ki fè ke tout sa k te fèt avan m yo, pou mwen vini, pou mwen elimine yo. Se yon kontinite Leta. Apati de kisa nou te fè vizit sa nan èpòt Okay la, piske nou konnen te gen yon delegasyon de TSE ki te nan peyi a semèn dènyè? Ou byen reponn kesyon an. Ou poze kesyon an, ou tou reponn. TSE te vini, l bay yon sètèn rekòmandasyon. E nou vini nou menm pou vin gade. Nou te fè sa rele yon plan de koreksyon. Donk plan de koreksyon an annèv. Donk nou vin gade kòman l ap mache. E n ap reponn a tout sa TSE te di. Si w gen yon mesaj pou popilasyon an, ki sa l ye, minis? Mwen di yo tèt frèt. Nou gen yon minis sidis, men se yon minis peyi a. Men kòm se yon nèg sid li ye, li gen yon atansyon patikilyè pou sid, menm jan l gen l pou tout lòt peyi a. Ok. Mèsi minis. Mesye jounalis yo, m gen 3 kesyon pou minis lan wi. Minis sidis, non pa m se Charles Catman. E. Jounalis ou ye? Mwen pa jounalis, mwen di w mwen se yon sidis ansanm avèk minis lan. Non pa m se Charles Catman. Ok? Minis, ban m di w, èske w wè li pwopis tankou ou di wout la gen pou fèt? Se pa vre nan 2 mwa. Tankou nou gen ranblè y ap mete sou beton an. Èske w wè li nesesè paske mwen m pa yon jeni sivil, m pa yon jeni woutyè. Paske gen jeni sivil, gen jeni woutyè. Sa vle di jeni woutyè a se moun k ap fè wout. Èske w wè li pwopis tankou pou yo mete ranblè sou beton an? Èske ranblè a l ap bon pou beton an? Paske sa e pa sa se beton l ye. Paske, eskize. Zanmi, ban m di w, m pa menm bezwen pèdi tan nan kesyon w lan. W ap poze yon kesyon nan yon bagay ke ou pa metrize. Ou pa enjenyè sivil, ou pa enjenyè woutye. Men mwen gen ide nan beton, mwen gen ide ladan l. Eskize m, eskize m. Se popilasyon an ki rele m, ki mande m kisa m ap fè avan 19 mas. Donk kite l jan l te ye a, si èske w t ap plis renmen? Oubyen fè yon netwayaj ladan l avan 19 mas pou fasilite popilasyon an al nan fèt la. Kiyès ou pi renmen? Non, minis. Paske ou pi renmen pou yo fè l sa.